Istwa twa pyebwa ki te plante menm kote. Yo te vrèman bèl, e twa pyebwa sa yo te pran lapawòl. Premye a te di: Yon jou kou jodi a, m gen pou m yon bèl bwat trezò. Yon gwo bwat trezò ki ranpli avèk lò e dyaman. M ap kenbe tout kalite bèl pyè, tout kalite lò e dyaman. Dezyèm pyebwa di: Bon, mwen menm, rèv pa m, se pou m yon gwo bato, pou m gen kapasite pou m navige avèk de gran wa, de gran peyi, toupatou, e pou moun ki moute m lan pou l santi l fyab lè l moute mwen. Byen, twazyèm pyebwa pran lapawòl, li di konsa, bon, li gade anba, li wè bèl vil la anba, moun k ap monte desann. Twazyèm pyebwa di: Bon, mesye, m pa ta renmen yo koupe m, m ta renmen rete la toutan, sou tèt kolin sa a, sou tèt mòn sa a. Chak lè yon moun gade m, pou l panse dans le roi de gloire, pou l panse avèk Jezi de Nazarèt, e pou l panse a lanmou Bondye. Konsa, tan te vin pase, anpil ane pase. E yon jou, gen twa mesye ki konn ap koupe bwa, e pou al vann moun, e pou fè de pwojè. E nèg sa yo pran raje a, epi yo te rive. Premye a te, youn nan yo te koupe premye pyebwa a. Epi li gad pyebwa a, li di: Bon, pyebwa sa bon pou m fè sa m gen pou m fè a. Li koupe premye pyebwa a. Epi, lè pyebwa a te tande y ap pral koupe li, pou yo te fè l fon brat, misye te santi l kontan paske l santi rèv li a ta pral reyalize. Dezyèm lan vini nan dezyèm pyebwa a, li di: Waw, pyebwa sa anfòm! M ka koupe pyebwa sa a pou m vann li avèk nèg k ap fè bato, konsa yo kapab itilize pyebwa sa a pou fè bato. Lè dezyèm pyebwa a tande yo pale de bato, se te rèv li, e l santi rèv li ta pral reyalize. Dezyèm pyebwa a te santi l kontan. Ebyen, yo te koupe dezyèm pyebwa a. Epi, twazyèm nèg la rive nan twazyèm pyebwa a, misye fin file rach li byen file, epi li koupe twazyèm pyebwa a. Lè yo rive premye pyebwa a, nèg yo pran premye pyebwa a, yo fè l fon brat pou yo bay bèt manje. Ti poul, yo fè l fon kalòj. Epi dezyèm pyebwa a menm, nèg la al vann li avèk yon bann bòs chapant, kote bòs chapant sa yo te deside fè yon ti bato avè l pou yo t al peche nan lanmè. Twazyèm pyebwa a, yo te voye l yon kote paske pa t gen okenn pwojè pou li. Ebyen, tan ap pase, pyebwa yo te vrèman atriste paske rèv yo te tonbe nan dlo. Paske sa yo te deside ye a, li pa t janm reyalize. Ebyen, yon jou, gen yon dam ki te vin ansent, ki pa t jwenn kote pou l te akouche nan otèl la. Ebyen, li te oblije antre nan yon pak bèt. E se bwat sa yo te fè pou bay bèt manje a, se li menm li te itilize kòm bèso pou l te mete ti bebe a. Premye pyebwa pral rann kont, ti bebe t te chita nan li a, se te Pitit Bondye a menm, Jezi de Nazarèt, Sovè di mond. Sa vin fè l santi l te vin pote wa e trezò ki te pi presye nan mond lan. Dezyèm pyebwa menm, pandan nèg y ap peche pwason sou lanmè a, gen yon pèsonaj nan aprèmidi ki te fatige, ki rantre nan bato sa a, li te di nèg yo: Passons-nous à l'autre bord. Epi nèg yo te moute pèsonaj la nan kannòt la. E pandan pèsonaj la t ap dòmi nan kannòt la, gen yon gwo van te leve, e nèg yo santi yo ta pral mouri. Epi pèsonaj la leve, li kalme van an. Epi la menm, bato sa ta pral rann kont ke l te pote wa ki te pi pwisan dans le monde et dans tout linivè, ki se te Jezi de Nazarèt. Twazyèm pyebwa menm, yo vin pran l kote yo te lage l yon kote, epi yo te mete l sou do yon nèg, tout moun t ap kriye kont nèg la, vòlè, malfetè, epi yo t ap krache nan figi nèg la, yo t ap ba l kalòt, epi yo te rive sou yon tèt mòn, yo te plante twazyèm pyebwa a kòm yon kwa, epi yo te klouwe nonm sa sou li. E aprè, twazyèm pyebwa a ta pral rann kont, nonm sa yo te klouwe sou li a se te Jezi de Nazarèt. Ebyen, twazyèm pyebwa a te rete sou tèt mòn sa a jiska jounen jodi a. Leson moral, jan twa pyebwa sa yo te planifye vi yo e rèv yo, li pa t rive reyalize nan fason ke yo te planifye l la. Men, rèv yo te rive reyalize nan yon lòt fason. Kite m di w, petèt jan w te vle lavi w pase a, se pa konsa l pase. Jan w te vle reyisi lavi w la, se pa konsa. Ou redi di anpil, ou pran anpil desepsyon nan vi w, ou soufri anpil move moman pou te fin lekòl ou, pou te fin etid ou, Malgre sa w fini etid ou kouche yon kote w lage yon kote abandone pèsòn pa wè w. Pafwa w doute w ap mande èske rèv ou yo ap reyalize. Men kite m di w, pandan 3 pye bwa sa yo te fin pèdi konfyans, yo te fin pèdi espwa, enben rèv yo ta pral vin yon reyalite, men nan yon fason ki ta pral plis ekstraòdinè. Premye pye bwa te swete yon gwo brat trezò pou l te kenbe lò e dyaman. Men, nan reyalite rèv li, nan plan Bondye pou li, li ta pral pote e Wa de linivè, ki se te Jezi de Nazarèt. Dezyèm pyebwa te swete yon gwo bato pou l te pote gwo wa e prezidan de grand pwisans. Ebyen, rèv li pa t reyalize fason l te panse l la, men l ta pral pote Wa de linivè, ki se te Jezi de Nazarèt, nan Mak chapitre 4 vèsè 35. Twazyèm pyebwa te lage yon kote abandone, solèy e lapli t ap mouye l. Li panse pa t gen espwa pou li ankò. Men yon jou, yo te plante l sou yon tèt mòn e yo te kloure Jezi de Nazarèt sou li. Jounen jodi a, twazyèm pyebwa sa se senbòl anpil bagay dan lemond. Li te sèlman swete rete sou tèt mòn nan pou moun te gade l anba, anlè. Men, Bondye fè yon gwo bagay ekstraòdinè pou li. Li vin yon gwo senbòl. E jounen jodi a, kèlkeswa kote w preche levanjil de Jezi Kris, w ap toujou wè twazyèm pyebwa sa a kòm yon senbòl dekwa ke yo te krisifye Jezi de Nazarèt. Sa se yon istwa ki vle di ou pa dwe janm pèdi lafwa, ou pa dwe janm pèdi konfyans. Lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Bondye okouran ke w vivan, w ap respire toujou. Pa tiye tèt ou, pa abandone, pa lage sa. Bondye gen yon plan ekstraòdinè pou lavi w.